Hello. Hello. Nou gen avèk nou sou plato a? Langlois Endel Badicris. Ok Langlois, èske ou ka prezante w briyèvman pou 4 bèl medam sa yo ki sou plato avè nou? Alors, coach en séduction, connu sur le nom de Docteur Love. Je suis médecin de profession, je suis investisseur créancier, professeur d'histoire, de biologie, de géographie ainsi que de géologie. Je suis Langlois Endel Badicris. Ok, e kisa w renmen fè nan tan lib ou? Lecture. Ok, e kisa w ap chèche nan yon patnè? La compréhension, la communication, car il n'y a pas de bonne communication sans compréhension. Ok, kominikasyon, konpreyansyon, e nou ka wè tou le 4 balon yo rete entak. Nou pral fè konesans avèk medam yo epi tou konnen poukisa yo ap tann ou toujou, yo poko eklate balon yo, ok? Dakò. W ap prezante w non e aj epi di nou poukisa w poko eklate balon. Ok. Bonsoir tout moun. Non pa m se Guerrier Sarah, mannequin, Miss Caribbean Haiti 2024, étudiante en sciences administratives. Mwen poko pete balon paske mwen deside konnen plis de moun nan. Ok. Bonsoir, rappelle-moi le nom s'il vous plaît. Bonsoir, Langlois Endel Badicris. Badicris? Badicris. Ok, mwen se Nordeus Mikendra, mwen genyen 20 lane, mwen se estetisyèn e mwen an entrepreneurya pou lenstan e mannequin. Dakò. M ap swiv toujou. Dakò. Ok, Zara? Non pa m se Zara, étudiante en marketing et relations publiques. E mwen poko pete balon paske mwen anvi tande w plis toujou. Dakò. Ok. Bonsoir, mwen se Fedline Providence. Mwen son makiyez e m son businesswoman. Dakò. M poko pete balon, m ap tande plis. Dakò. Dakò. Ok. Tout medam yo anvi konnen w plis, men avan pou yo poze w kesyon pou yo chèche konnen w plis la, èske w twouve ke jodi a, piske w pase avè nou deja, èske w twouve ke Budge Media fè yon bon chwa nan medam sa yo ke li mete sou plato a e ke se tip moun an tan nòmal ou t ap soti e ki te ka tounen moun ou? Bien sûr. Eben ok, nou pral kòmanse tande kesyon medam yo pou ou. Dakò. Yon kesyon pou Langlois? Ok, m ta renmen konnen kisa w vin chèche, si se lanmou, si se amitye. E selon repons ou an, m ta renmen konnen kisa w ap, kisa w atann de moun sa. Selon repons. L'amour, bien entendu. E kisa w atann? Jan m te di l lan, sa m ap chache lakay yon patnè, se konpreyansyon. Donk, m ap chache yon moun k ap konprann mwen. Ok, mèsi. Dakò. Wi, bonswa. Ou di ke w ap chèche yon moun k ap konprann ou. Konprann ou nan ki sans, nan kisa? Nan tout sans, bien entendu, paske pou gen yon perfect relasyon, fòk gen konpreyansyon nan tout sans. Ni lè sa p ap mache byen, ni lè sa byen mache tou. Bah, moi, je te souhaite, alors, excuse-moi, bonne chance. E lòt kesyon mwen ta renmen poze ou, se kijan ou jere relasyon, ann di, antre fi, kòmsi yon fi ki pa, ann di ki pa mennaj ou, kijan ou jere relasyon ou ansanm avèk li? Il y aura toujours des limites, bien entendu. Paske otomatikman mwen gen yon moun nan vi m, donk lòt moun ki pa nan vi m yo, ki fè pati de kad amikal, donk ap toujou gen yon limit antre mwen menm avèk moun sa yo, bien entendu. Ok, men èske ou need yon amitye an se moman? Pardon? Èske ou menm ou need yon amitye an se moman? Èske nan moman sa mwen gen yon amitye? Èske ou need sa? Ou bezwen l? Si m bezwen yon zanmi nan moman sa? Yeah. Wi, wi, pourquoi pas? Ok, dakò. Dakò. Ok, Sarah? Kisa ki yon bon fanm pou ou? Yon bon fanm pou mwen, se yon fanm, premyèman, m ap toujou di sa, se yon fanm ki gen konpreyansyon lakay li. Dezyèmman, se yon fanm ki edike, yon fanm ki pa menm jan avèk lòt fi, anfèt, majorite fi ki nan sosyete a, ki pa pran edikasyon o serye. Pour moi, l'éducation doit être toujours au premier degré. Dakò. Dakò. Providence? Kisa ki fidelite pou ou? La fidélité, se pa sèlman pa kouche avèk yon lòt moun, men se pa bo avèk yon lòt moun tou, se pa flirte avèk yon lòt moun tou. Donk, la fidélité n'est pas aussi simple que l'on pourrait le croire. Ok. Dakò. Ok. Ou sot reponn kesyon medam yo. Si ou ta gen yon kesyon pou medam yo, li ka yon kesyon pou yo tout, yo tout ap reponn youn aprè lòt, e li ka yon kesyon yo chak pou yo chak. Kisa l t ap ye? Ok, m ap poze yon kesyon global dabò, epi aprè repons yo, epi mwen menm m ap pale. M ta renmen konnen kisa nou panse de koze 50-50 sa a? Mwen menm pèsonèlman, kesyon koze 50-50 lan, mwen pran l, kòman di? Ok, mwen ansanm avèk yon moun, moun nan menm jan l ka ban m atansyon, mwen menm m ap ba l atansyon tou. Du moman ke m chwazi ansanm avèk moun nan, se paske m prè pou m livre m avè l, m prè pou m ba l tan m, m prè pou m la pou li. Sètadi, m pa, li un peu parèt 50-50 wi, men kèlkepà, ok, wi se sa. Dakò, sa va. Dakò. La menm kesyon? Wi. 50-50. Ou di kòman, kisa ke mwen panse de li? Wi, egzakteman. Bon, m pap di ke se nòmal, sa pral depan de patenè la. Ok. Dakò. Ok, that's great. Pou mwen menm, mwen pral di ke se yon bagay ke m ap chwazi fè. Men letan ke m ansanm avèk yon moun, mwen dwe sipòte l, men m p ap aksepte ke li di m mwen sipoze fè l. Dakò. Dakò. Mwen, depi m renmen moun nan, mwen avè l, m ap sipòte jan m kapab. Ok. Ou sot tande repons medam yo. E mwen pral mande w pou fè yon ti bagay pou mwen silvouplè. Ou pral eklate 2 balon. Mèsi. Ou ka ale. Ok. Poukisa se 2 balon sa yo ou eklate? Il fallait tout simplement que je fasse un choix. Ok, donk li pa dikte pa anyen? Non. Ok, li pa pèsonèl, medam yo pa bezwen pran li pèsonèl. Non. Langlois sot fè chwa l, e kounya nou pral mande medam ke yo eklate balon sou yo, kòman yo santi yo. Zara, kòman w santi w paske yo eklate balon? Mwen pa deranje paske se chwa l. Nòmalman fòk li fè yon chwa. Donk. Ou pa pran l pèsonèl? Non. Ok. E ou menm? De même pou mwen. Dakò. Kounye a nou genyen 2 medam ke balon toujou la. Èske ou pa gen yon ti kesyon pou Langlois? Non, pou lenstan. E ou menm Langlois, ou poko gen kesyon pou li? Non, ça va aller. Ça va, ok. Ou pa gen kesyon pou Langlois? Non. Ou pa gen kesyon pou li, Langlois? Non, pas du tout. Lè nou pa gen kesyon, kisa mwen menm mwen pral fè? Kisa m pral fè? Yon kesyon? Ok, sa m t anvi mande l, menm byen ke m te poze kesyon an talè a, e m kwè, m pa vle non. M kwè demwazèl la, li sot poze kesyon an tou, m mèt di apeprè menm kesyon, li te mande l kòman l jere relasyon l ansanm avèk yon moun, yon fi amikal. Sètadi, m ta renmen. Plis eksplikasyon. Kounye a w bezwen konnen, èske se an koup oubyen toujou amikal? Amikal. Amikalman. Kijan mwen jere relasyon zanmitay avèk yon fi? Jan m di l lan, ap toujou gen limit ant mwen menm avèk fi sa, sètadi pa d'appel téléphonique tardif, apati de yon lè ou pa gen dwa pou rele m nan telefòn, sitou si mwen gen yon moun nan vi m nan moman an. Dezyèmman, m pa gen dwa pou m al nan date avè w, paske m gen yon moun nan vi m. Si m gen pou m al nan date, se avèk moun ki nan vi m nan m pral nan date. Donk, tout sa mwen gen pou m pral, ke m gen pou m di, tout ap baze sou de limit. Donk, relasyon zanmitay ant mwen menm avèk yon fi, se limit. Paske je dois respecter ma femme. Ok. Ok. Tankou m te poze kesyon an talè a, m te mande w si w vin chèche lanmou oubyen amitye. Kidonk, mwen menm mwen vin chèche amitye. Demwazèl la te poze kesyon an talè a tou, l te mande w èske w nan moman ou bezwen amitye. Kidonk, mwen menm, m bezwen amitye. M pa konnen. Ok, lè w di w bezwen amitye, amitye kòman w konsevwa yon amitye pou vini nan Pop the Balloon pou vin chèche l? Amitye, tout dabò, se de moun ki, ok, bon, m pran l nan lang lan nòmal. Ok, de moun ki zanmi, nou jis, malgre gen de limit, nou youn toujou la pou lòt, youn ap pouse lòt, youn ap, tankou si toutfwa ke m ap fè yon bagay la menm jan ke ou ka redi zòrèy mwen, mwen menm tou m ka redi zòrèy ou pou m di w, ou wè. Lojik. Egzakteman, se a di tout sa, li sanse se tout yon package, mwen di sa yo. Je suis d'accord. E ou menm Langlois, piske w te di se lanmou ke w vin dèyè, èske w ap aksepte fè yon match sou baz ke se amitye, piske se pa jeneralman prensip Pop de Balloon nan? M panse ke sa pral depann de dezyèm moun nan, paske jiske la se li menm ki vin chache amitye, m pa konn si dezyèm moun nan se amitye l vin chache tou. Donk si li menm li vin chache lanmou, la se diferan. Ok. Balon an nan men w. La question c'est? Sarah vin dèyè amitye, Mesye Langlois ap chèche lanmou. Li bezwen konnen ou menm ki kote ou sitiye w nan Pop de Balloon sa, kisa w vin chèche egzakteman? Anfèt, lanmou an p ap janm kòmanse pa lanmou an vrèman. Fòk gen yon amitye avan. Donk kounye a, e o, kisa w ap fè? Bien sûr. M pa ka di w vin chèche yon patnè konsa. Je suis d'accord. Lojikman, nou t ap toujou zanmi avan. Pi aprè pou nou debouche sou yon relasyon kèlkonk. Je suis d'accord avec toi. À toi de choisir maintenant. D'accord. Langlois, m pral mande w fè yon ti travay pou mwen ankò, silvouplè. W ap eklate yonn nan balon yo. Mèsi. Ok. M ap fè yon ti avanse, silvouplè. Nou fas a fas. Mwen gen ti kesyon pa m pou m poze, men avan m si ke nou gen yon dènye kesyon pou nou poze youn lòt. M ap tande nou epi aprè. Pa de kesyon. Non. Ça va aller. Ça va aller. Mikendra, Langlois, èske moun sa ki anfas ou a, se yon moun ke ou anvi al konnen plis e posibleman, pwobableman, aprè zanmitay, find love? On verra. On verra. E ou menm, Langlois? On verra bien. M vle wi, m vle wi. M vle wi. Èske se yon wi oubyen yon non nou prale pou n al chèche konn lòt pi plis? Se yon wi. Wi. And we got a match! Nou genyen premye match nou pou sware a. Mèsi anpil, mesye dam. Madam, prete m sa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Pran moun nou, zanmitay, zanmitay, ale.